Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Madame Milande Maniga. Bonjour. Bonjou, wè, men e moun, si se zòt la mwen menm ki te pou di di m bonjou. Ok madam, m pa vin fè anpil pale. Se Ariel Henry ki di pou m koze avè w pou li mwen m pa fò nan konn koze. A vle di, m vle pou w renmen avèk Ariel pou mwen. Malheureusement. Malerezman, lè w di malerezman, ou p ap renmen avè Ariel? Se pa mwen menm. E de chantè pale. Kòman se pa ou menm nan? Ebyen ok ok. Di m kiyès ou renmen? Monsieur Martelly. Ah! Martelly w al renmen? Martelly w al renmen ou granmoun konsa se Martelly w al renmen? Ki laj ou gen menm? Mwen gen 70 ans. W ap ban m fo laj, dat m konnen w te gen 70 ans. E menm lè w te gen 70 ans menm tou. Kounye a ti jèn Martelly sa, ou kwè w ap ka jere Martelly vre? Grâce à Dieu epi chans. Mwen an bòn sante. Ah ok, ou an bòn sante manman. Ebyen jan m tande w ap pale de jan w renmen Martelly sa la, si se Ariel ki te vin koze avè w la ou t ap kouri dèyè l? Avèk kout wòch. Ah ak kout wòch wi. Ebyen li konn vin pran leson nan men m la ou kòm ou konnen se li k voye m, ou ka toujou fè sa wi. E m panse ke li poko twò ta. Genlè si yo ta mete Ariel Henry avè yon choz ou pa t ap chwazi Ariel. Poukisa pou m ta chwazi l? Kòman poukisa pou ta chwazi l la? Ebyen, si se sèl Ariel ki te gen kòm gason nan mond lan ou t ap rete san mari. Evidaman. E de chantè pale. Tèt chaje. Epi tout jounen m konn wè avè Ariel Henry. Ou genlè kòkyen tou wi. Bon, sa k pi rèd la ankò, on lè sou entènèt la, m wè on mesaj, m wè se ou k voye menm. Ou voye, o Ariel Henry cheri, m tèlman renmen w. M tèlman renmen Ariel. Kòman? Ou menm ki di sa wi. Mwen ou pale de yon bagay ke w resevwa. Ou annik konsilte, ou toutan w sou entènèt. Se pa mwen menm ki voye ba yo sou entènèt. E de chantè pale. Kòman e pa ou menm ki voye a? Ou menm ki voye l. Se pa mwen menm. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Ok. Ki prèv ou gen pou m konnen ke se pa ou menm ki te voye l? Ou mèt konsilte tout diskou ke m fè. Ah ok, espre m fè e prank m t ap prank ou pou m wè si w t ap fache. M t ap wè si w t ap fache. Bon, poukisa ou di w renmen Martelly, granmoun tankou nou yo, poukisa ou bezwen gen mari? Nou gen nesesite. E de chantè pale. An nou nan nesesite a, tèt chaje. Tèt chaje wi. Tankou la, si Ariel ta ba w on milyon dola pou w fè on ti bo pou li, ou p ap fè l? M p ap reponn ou sou sa. Epi yo koken yo mèt dam. E la m di ou kòken an, ou pa ou di ou p ap reponn kesyon sa, enhen. Jan w di w renmen Martelly a la. Bon si Martelly pa vle renmen avè w, kisa w ap di l pou l renmen avè w? Silvouplè mesye Martelly.